pè. Wè pwoblèm peyi a fè majorite jèn ap kite peyi a menn. Wi, tout jèn yo fin lage nèt papa. Zan sa l ye vre papa, pa m gon tè la menn. Gen lè li m pral vann pou mwen si mache bagay pa m pou m lage menn. Paske peyi an pa vo anyen menn. An, papa w gen tè menn. Yo, mwen m pa gen anyen menn. M pa gen anyen frè m, m pa gen anyen. Ah, pa gen anyen, se sa papa m genyen, se li m pral vann men m poko konn si m pa pral nan bagay, paske gen lòt ti frè, gran frè, ou wè sa m di w lan? Wi, m wè sa. An, jan w di m lan menn? Yo, papa m gon ti bout tè papa, gen lè li k pral vann frè pou tout bagay. O, lòt semèn nan m pa pran w non papa, ann ale papa. O, young boy. Sa w ye la menn? Ou bon nèg atè a? M kyèt. Gade vre mesye, gen kèk nèg ki vin tire l non, lage l la non menn. Ann avanse, ann avanse. Ann avanse. Mezanmi, e sa m ap pale w de pwoblèm peyi a wi menn. Ok, misye ap vini, misye ap vini. Yo, sa ye la menm? Yo, patizan. Sa k gen la mesye? Ki m fè la? Kalme. Kot moto m? Kot moto m? An ou ta moto? Wi menn. E vòlè vòlè moto misye a. Atè a nou vin jwenn ou tou long la menn. Sa k pase menn? Monchè m pa ka di w anyen. Mwen jis fin pale yon patnè m menn. Fin pale a misye menn epi li ban m la men m vire m fè wout la m ale menn. Aprè sa m pa konn anyen ankò menn. Sa w di m la? M te a moto m pa wè l menn. Kèt menn. Pa lòt bagay vòlè yo vòlè l papa. Pwoblèm menn, pwoblèm. Oh, pwoblèm, pwoblèm menn. Se konsa menn, fò m ta ede w menn. Yeah menn, pwoblèm peyi menn, fò ta ede m wi menn. Kijan w rele menn? Nou pami black ameriken papa. Shit menn. Ki bò w rete menn? Se nèg Leyogàn m ye menn, m rete ri dè ranpa menn. Men, nou pap ka twò rete non menn. N ale menn. Moun lakay ou, ou ka wè moun lakay ou ap fè tèt cho la menn. Èske w ap ka al lakay ou pou kò w menn? Paske mwen menm a misye la, nou gon bagay nou pral fè pi ba a menn. Nou pap ka al depoze w non. Yeah menn, m ap jere may mwen, m prale menn. Ou konprann? Ale menn. Jere sa. Fè pridan tande papa. Anben ok baz la. Move peyi papa. Young boy. Yo. Wè sa m t ap eseye esplike w talè a papa. Wi papa, so e sa m wè la menn. Men moto misye a fò n ta chache yon jan n rekipere l pou li menn. Bagay la tèlman fè m mal menn. Fò m ta fè yon jan m ede misye. Sa tèlman fè m mal menm pale m pa ka pale mwen. Shit man. Ann avanse tande papa. Yon fucking peyi man. Yo. Yo. M ap tou rive kot yon patnè m la papa. M pap ka kontinye non. Ou separe menn. Manm mwen kase la menm. Bagay la domine m. Oh, sa fè m mal, sa fè m mal papa. N ap pale pita tande m. Pita n ap pale men. Ya. Sa tèlman domine m menn. Pwoblèm nan m bay misye kout wòch la men m pa kwè l mouri. Se si misye pa mouri m pa konn sa k ka vin aprè non. Kyèt. Men m pa wè sa pou m ta fè la non. Ah. Freo. Oh. Eskize m papa si wè m potko vini. Monchè. Yo, m te gen randevou yon nèg, se pa randevou paw la m bliye non. Misye te pase kote m lakay la menm. Epi m pale pandan au cours de la route menm. M pase a randevou la. Wa eskize m menn. Pandan w ap di sa papa, mwen. Menm kou m nan pwoblèm la tou. Mwen menm tou, ou wè jan m sonm menm. Ou di m ou tris menn, ou pa di m sa w genyen non Soso. Yo, yon patnè m menn ki pase kote m lakay la menn. Misye di m pou m al regle yon bagay pou li. Lè m rive sou wout la menn. Sa w jwenn? Nèg ki kouche tou long atè a menn. Sa w di, sa w ap di konsa menn? Misye kouche tou long. Tou long menn. Kèk nèg ki sou. Misye pa sou non papa, misye esplike m sa l genyen. Sou ki zòn, sou ki zòn ou wè bagay sa? Anba, bò kay madan Mongèt la monchè. Misye di m kwa l te sou yon moto menn. Li resevwa yon kou, li tonbe, li pa gen konesans ankò. Gad! Jan w wè m di w la sosye. Jamè sosye, m poko janm sezi konsa non. Yo, bagay la tèlman fè m mal, e mwen menm fò m konn ki sa k pase a baz. Fò m konn sa, fò m ede misye man. Non, ben fò w ede nèg la monchè. Fò m ede l baz. Ou tou konnen fò w ede nèg la, paske fò kit peyi sa pa peyi pou moun ret ladan l. Yo, m gentan dekouraje la mwen menm wi menn. Yo, misye te ka fanmi m menn. Bagay la fè m mal menn. Ay, kèk ti jèn menn, bagay menn ki ka pwodui menn, fè bagay epi se konsa menn pou y ap viktim a. Peyi sa pa peyi pou moun ret ladan l tande menn. Bagay la ban m tèt fè mal menn. Vye peyi menn, men sosye, w ap lage. M pral kouche menn, lè m leve la. Sa w di la fò w fè sa menn. A di lè w fin jwenn rezilta, mwen menm wa di m se ede m ap ede w chèche nèg la k fè bagay la, m a ede w. Pa gen pwoblèm, m konte sou ou freo. Wè wè. Ben ok. Wè wè. Ah, misye pa mouri? Men kaka, m pran nan cho frè m. Ah! M pa ret gade sa konsa non. Tonnè boule m fò m tiye misye. Gade tenten! An monchè.